monchè. Tout. Fò gade m pou wè si m anvi fini ou pa. Hein? Se, oh, bon, antouka, pa gen pwoblèm. Nou ka konprann sa. E se pli fò ke lòm, wi. Ou mèt pale kounye a. Alò, ou t ap pale de Brédy Fabien ki mennen nan sa. M panse, nan konferans yo bay vandredi a, m ap pale de CSPJ an. Bon, prezidan anonse l ap pral rankontre avèk yo. M panse, jodi a, CSPJ an di, m t ap tande jij Wendo Sévillier, ki se prezidan asosyasyon majistra pwofesyonèl yo, ke li di prezidan an, nan yon atik mwen li nan Nouvelliste, prezidan an benefisye, li jwi de feblès sistèm nan. E mwen tande Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè la ki pale, ki di to ou ta, yon jou kanmenm prezidan ap gen pou reponn kesyon lajistis paske li vyole konstitisyon an. Kiyès ki di sa? Nan CSPJ a, nan konferans yo bay la. Nèg yo konnen manti, monchè. Nèg yo konnen manti. Yon jou kanmenm l ap reponn paske li vyole manman lwa peyi a, piske manman lwa peyi a fè prezidan garan bòn mach tout enstitisyon ki genyen anndan peyi a. Èske Brédy pa ka restart dosye a ankò? Alò, se sa m di vandredi a. Se sa m di vandredi an. La, Jovenel Moïse ap pale. Jovenel Moïse, prezidan peyi a, l ap pale de sistèm nan ki kowonpi. Yo t al an apèl. Piske yo gen moun ki te estime, bon, Brédy Fabien pa ka rete nan dosye a, piske li t ale kay prezidan an. Men, Kou de kasasyon retounen dosye a, li di Brédy Fabien kapab tande dosye a. Jan komisè gouvènman Clamé Ocnam Dameus te di jedi an. M panse se yon moman pou lajistis la ta di Jovenel Moïse nou pa kowonpi vre. Pwouve sa. Nou pral pwouve w ke n pa kowonpi. Arete misye. Ou enkilpe nan dosye. Se yon moman pou. E sa yo pa ka fè l konsa monchè. Se yon moman pou jij Brédy Fabien. Yon jij ka arete misye. Nèg soufriyè, nèg nan nò parèy. Jij enstriksyon ka arete prezidan. Ban m fini Esaïe. Ale. Se yon moman pou jij Brédy Fabien ta rann òdonans li a li menm. Bon l poko fin enstwi kesyon an. Non la pou l enstwi l pou l rann òdonans lan. Pou l rann òdonans lan. Pa gen nèg ki ap pale de blanchiman dola. Gen blanchiman, blanchiman e pa dola oubyen ewo. Blanchiman lajan pa dola. Oubyen peso, se blanchiman. Lajan, lajan. Misye te di konsa, o yo di e 5 milyon de dola, e 5 milyon de goud. Lajan w ap blanchi. Lajan w ap blanchi. Pa gen kesyon de, pa gen yon deviz pou nèg blanchi lajan ou pa. Sa vle di ke klè sou kesyon sa. E tou sou kesyon jistis lan, E minis jistis lan, li mande komisè gouvènman an pou l remèt li kle machin pakè yo. W ap pale de Clamé Ocnam Dameus? Kòman sa? Ki kle machin? Tout machin ki nan men li yo? Wi, machin pakè yo. Machin, tout machin pakè yo? Kle veyikil ki o sèvis pakè yo. Menm pa l la tou, si m konprann. Menm sa k nan men l yo tou? A, e sa l mande l. Sa l gen avè l? Bon! Y ap eseye jere Ocnam paske. Ocnam ale twòp. Jisteman, paske pa bliye Eddy Fortuné, moun yo k ap konn misye byen. Wi. Toujou gon tandans, gon polisye ki te rele m yon lè ki di m ke Eddy te fè l fè katran prizon. Yon polisye, wi. Pou yon lajan Eddy te mande l, li pa t vle bay Eddy l, yon 20 mil dola, yon 100 mil goud. Wi. Alò mwen menm, Eddy Fortuné kòm minis jistis, m pa ka mete konpetans li an dout, men imaj li vann de li a, mwen m pa pran l twò oserye mwen menm. Ke m, depi Okap m ap di l, depi Okap m ap di l, gon dosye Eddy t ap enstwi ke li te voye fay la, li te voye deyò ladan. Mwen anpil moun nan Nò di misye konn abitye tcheke. Fè tchèk nan bagay sa yo deja. Mwen m di w gon polisye k rele m ki di m sa. Donk Eddy Fortuné pa klè. Wi. Se pa klè. Se sa. Sa vle di ke jodi an la. E misye krenn tou pou Ocnam pa vin minis nan plas li. Pa ranplase l. Ou konn sa? Ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Alò, a enfòmasyon m ba w. Koub Ocnam ap fè, Ocnam sanble ak yon minis jistis men w ap gade chèf kabinè li jodi a la yo pa an amoni. N ap pale de mèt Philomé Fénelon. M pa menm di yo pa an amoni, Mèt Philomé Fénelon pa chèf kabinè l ankò. Ok, li pa chèf kabinè l ankò. Non, Eddy tonbe. Eddy tonbe deja. Eddy tonbe kèk tan. Konprann? Eddy tonbe kèlke tan. Misye pa fè djòb la byen. Misye pa fè djòb la. Men, li pa fè djòb la byen. Eddy pa ka fè djòb la non. Li kapab. Atansyon. Sa w li kapab la? Eddy kapab. Wè m sou di la m pap mete kapasite. Sa k fè l pa ka? Ki sa k fè l kapab? Eddy pa konn antouraj la. Enben w pa kapab. Non. Li pa konn. Nèg la tande. Li pa konn politik nèg la ap fè monchè. Tande. Tande. Men tande. Gen pa kapab ak ou pa konn ki moun pou tcheke. Ou pa kapab. Se ki moun non. Menm jan. Eddy fè tout tan y ap fonksyone nan Nò. Nèg sa yo pou yo moute Pòtoprens, se nan yon bagay yo envite yo, kan bagay la fini, yo floup, yo tounen Okap. Enben, hen. Enben, li vini, non, on nèg ki te sibtiti komisè gouvènman, jij denstriksyon, komisè gouvènman, li konn sistèm nan. Sa vle di, li konn kote pou l manyen sistèm nan, pou l bay rannman ke l ap chèche a. Pou l, ki rannman l ap bay? Bon, au départ, il était un brasseur dans le Nord, de quel rendement tu parles? De quel rendement tu parles? Non, pa fè sa. On nèg ki dekriye dans le Nord comme juge d'instruction, tout rès yo, epi jodi a di m chanjman. Non, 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 non. Y a aucun changement. M pa dakò dekriye a. M pa dakò. Mwen menm, mwen gen rezèv mwen sou li. Non, di dekriye, ou kòmsi ou te vle fè manifestasyon kont misye. Non, mwen gen. Lè gen gwòny. Mwen gen rezèv mwen sou Eddy Fortuné nan dosye polisye avèk kesyon Kwasi Richardson nan Nò, mwen gen rezèv mwen sou li kòm jij d'instruction. Ah! Mwen gen rezèv mwen sou li. Ou sonje dosye sa byen. Non, mwen gen rezèv mwen sou li. Ou sonje dosye sa byen. Men, m p ap rantre nan lojik dekriye a. Ok? Gen anpil moun Eddy Fortuné fè pè l. M se sèl jounalis ki te gen kouraj pou m kritike Eddy nan radyo. Paske li fè tout moun pè l. Nan kisa? Kòmkwa l ka arete yo? Kòmkwa l ka arete. Se sèl mwen ki te gen kouraj sa pou m te denonse l. Ok? On jij ap fè dezòd, on komisè gouvènman ap fè dezòd, y ap kritike w, ou panse w pral arete? Ebyen, vini arete. Sa vle di ke jodi a, li t ap twò fasil. Li t ap twò fasil pou nèg wè l konsa. Antouka, mesye, gen yon zanmi ki di m la, Benjamin Netanyahu, misye devan jij kounye a an Izrayèl. Wi, ansyen minis. Men, premye minis Izrayèl. Men kounye a an Ayiti, bagay sa pa fèt an Ayiti. Benjamin Netanyahu. Ok, sa vle di ke kesyon de jij, m p ap ba w manti. M poko wè ki jij, pa egzanp, jodi a ki ta gen dosye Jovenel Moïse nan men l la, epi pou ta fè l, dayè menm nan nivo palman, mesye, demen swa nou gen yon dosye la, Agritrans FDI. Boukante lapawòl demen si Dye ve. Ok? Donk, ke oditè yo branche. E BM, dosye BMPAD diri k ap vann an veux-tu en voilà. Kòman nèg BMPAD la rele ankò? Ignace Saint-Fleur. Ok. Misye se ansyen kandida pou pòs depite Monben Kwochi Boukliye. Boukliye. Se kiyès ki met misye? E tout boukliye anba. Alò, boukliye anba nèt. M pa konnen èske se Nawoun Marcellus ki mete l, men kòm nèg Nòdès, mwen konnen l gen de trè bòn relasyon tou avèk Jovenel Moïse. Men yo di misye vann anpil diri. Wi, an veux-tu en voilà. Misye vann anpil diri. Se diri 10 sou 10 lan. Alò, diri an pou vann. Men se jan misye ap vann li. Se jan l ap fè l la, diri an pou vann. Donk. Men èske gen pousantaj ki vin jwenn misye? Sètènman. Misye se e kolonn pa l li rele, l di men. Men sa. Men lo sa, vann li, epi pote kòb mwen ban mwen. Ann tande Jovenel non, e Moïse, epi n ap tounen toutalè. E ann tande Jovenel, si posib n ap tounen. Mwen te gen yon kalandriye ki te chaje anpil. De lendi 10 pou rive jedi 14, m te gen pwogram pou m te travay de 8 è di maten jiska 10 è di swa pafwa. Pwoblèm chanjman klimatik yo fè ke mwen kite Pòtoprens vè Nouyòk. Mwen rive Nouyòk, m pran yon lòt vòl vè Londres e prè de 120 vòl anile pandan menm nou chita nan ayewopò a pou nou te pran avyon pou n ale a Pari. E nou te dan lobligasyon de mande anbasad Dayiti an Frans pou l te rapidman travay pou anile rankont ke n ta pral genyen nan lendi maten yo, paske nou te gen pou n te rankontre direktè jeneral unesco, direktè jeneral Frankofoni e avèk direktè jeneral Ajans Fransèz de Devlopman. Nou anile rankont sa yo paske jiska lendi maten, tan an pa t pèmèt avyon vole pou ale a Pari. Se an tren ke nou te kite Londres, nou te antre a Pari e rapidman lè nou te rive, se te nan rankont prezidan Macron an ke n te genyen pou n t ale, se tou dwat, se la n t ale pou n t al pale de kowoperasyon ant de peyi yo, kowoperasyon ant Lafrans ak Ayiti. Nou te pale, mwen menm ak prezidan an, nan tèt-a-tèt ke n te genyen, sou bòn gouvènans, eksperyans Lafrans nan lit kont kòripsyon. Dayè, fò n di ke nou gen yon akò de prensip ke nou gen pou n siyen avèk Expertise de France, menm jan nou wè nan nivo fonksyon piblik lan jodi a, Bank Mondyal ap bay yon kout men, sou epirasyon sistèm baz de done ministè finans. Nou ap travay avèk yo pou nou siyen yon akò de prensip pou nou wè kòman yo kab ban nou yon kout men nan yon kowoperasyon bilateral ki kab pèmèt ke travay sa a n ap fè a, jan nou toujou di l, lit kont kòripsyon an s on prevansyon ke l ye dabò. Se pa jan granmoun di an, se pa lè koulèv la fin pase pou swiv tras li, men fòk ou travay pou ke lajan Leta ka rete nan kès Leta, lajan Leta ki pa la pou fè travay pou yon moun, lajan Leta ki pa fè, ki pa la pou fè travay pou yon gwoup moun, pou lajan Leta sa a pou l travay pou kolektivite a. Nou te pale sou zafè kowoperasyon an ant Lafrans ak Ayiti. Prezidan Macron fè m konnen ke gen 30 milyon ewo ki genyen nan fon vè la ke AFD, Agence Française de Développement, pare pou vin travay pou fè pwojè ann Ayiti sou zafè pwoteksyon oubyen koreksyon tretman basen vèsan. Men mwen menm, mwen te klè avèk li pou m di l, 30 milyon ewo se anpil kòb pou sa nou kòmanse fè nan anviwònman, paske 10 sant jèmoplas ke n ap enstale nan peyi a, premye sant ki gentan inogire nan Kanperen an, 10 sant sa yo p ap koute 30 milyon dola a yo 10. E chak sant sa yo ap gen kapasite pou yo pwodui 4 milyon 500 mil pyebwa. E lè m te pale de pwojè sa a avèk li, m te di l ke nan kourikouloum lekòl la, apati de septanm 2018 lan, gon matyè ke nou pral mete nan kanè timoun yo ki rele rebwazman, pou tout timoun lekòl gen lobligasyon pou yo plante pyebwa. E pou sa rive fèt, nou t ap bezwen yon sistèm enfòmatik, sa vle di yon lojisyèl ki kapab, atravè CNIGS, ki se Sant Nasyonal Denvestigasyon Jewospasyal, kontwole teritwa nasyonal la chak sou chak mèt kare pou chak pyebwa timoun plante pou nou konnen ki timoun, ki tip pyebwa e ki bò ke yo plante pyebwa sa yo. Pou sa fèt, nou gen gwo pwoblèm, nou gen yon pwoblèm de kapasite nou nan kominikasyon. Se sa yo rele kantite de band pasant, ki pwisans entènèt ke nou gen nan peyi a. Sa a se yon lòt deba. M te di l tou, mwen trè enterese pou n travay sou sa, pou gade kouman pou n ta kab amelyore sèvis entènèt la, jan sa fèt nan tout peyi, kote kay vwazen, menm si ou monte yon taksi, ou jwenn entènèt wo debi pou fè tout travay ke w bezwen fè. Diskisyon te kontinye, nou te pale sou zafè sèvis sivik obligatwa. Nan peyi Lafrans, se lame ki responsab sa. M te tou pwofite pale ak prezidan Macron sou retablisman lame a 18 novanm dènye a. E li di gen posibilite pou yon kowoperasyon ant Lafrans e Ayiti sou sa, pou sèvis sivik obligatwa la, sa vle di jenn gason ak jenn fi ki nan peyi a, ki gen 18 an, se sa lalwa di, se pa mwen ki di l, se konstitisyon an ki di l, pou yo al fè sèvis sivik obligatwa lè gon pwoblèm, lè gon katastwòf natirèl, se nou tout ansanm ki pou kanpe, men ou gen dwa vle kanpe a, men ou pa gen konesans lan. Mentnan, gen de lekòl ke an Frans, yo menm, yo travay avèk lame fransèz pou fòme moun nan sans sa a. E se sa k fè mwen mande pou ke minis defans lan, m pale avèk direktè kabinè m depi a Pari, pou minis defans lan, anvan fen mwa desanm nan, pou yo kapab, pou l kapab òganize yon vizit avèk pwoteksyon sivil pou ale wè lekòl, pou y al fouye je gade sou lekòl ke yo genyen, kouman yo fonksyone. M kwè yo gen lekòl tou pre nou, yo gen lekòl Gwadloup tou, pou y al gade pou wè kouman yo fonksyone e kouman nan patenarya avèk Lafrans lan, nan pwogram bilateral atravè Agence Française de Développement, kouman nou menm pou n ta kapab mete yon lekòl konsa sou pye toutswit. Dans la soirée, mwen te gon gwo rankont, paske nou te gon gwo delegasyon ke nou vwayaje avèk li, ki gen 12 moun sektè prive a ladann. Ladann, mwen te gen moun nan Sid, pa egzanp, se pwopriyetè jaden botanik Sid la, ki te ansanm avèk nou, m vle pale de agwonòm Cinéac. Nou te genyen 3 moun nan sektè prive ki nan afè enèji yo. Sa vle di moun, m ap pale de moun ki pwodui kouran isit pou vann Leta. Ni yon reprezantan E-Power, yon reprezantan ETRAC e yon reprezantan Sogener t ansanm avèk nou. Answit, nou te genyen 2 antreprenè nan Nò. Yonn ki nan zafè lotèl ak materyo de konstriksyon, yon lòt ki nan distribisyon pwodui petwolye. E pou zòn Latibonit, nou te gen yon antreprenè ki li menm nan pwogram kote n ap travay pou fè diri a vin yon pwodui ki ka monte, ki pou l pa yon tèt kana, pou l pa gen dwa monte sou tab, diri nan vale Latibonit lan, pou diri sa ka byen reprezante, pou l ka nan bon jan sak, bèl bagay, n ap travay pou ke genyen 12 izin ki monte nan vale Latibonit lan pandan 2 ane k ap vini la yo. M vle pale de 2018, 2019. Men premyè izin nan, fò n di li, inogirasyon l ap fèt premye trimès 2018 lan. Antreprenè sa a, se mesye Charles Jumelle ki t ansanm avèk nou. Li menm, li gen yon izin ki pral pran diri a, depi l diri a an pay, sa yo rele padi a, pou l mete l nan yon sechwa. Sechwa sa a pa mache ak gaz, li mache ak pay diri, li mache ak byomas pou l seche diri a. Answit, pou l moulen ni jan sa dwe fèt pou nou respekte pousantaj diri kraze ki genyen an. Lè sa a, n ap konnen egzakteman sou sak la, si se 3 pousan, si se 2 pousan, si se 4 pousan. Antreprenè sa a t ansanm avèk nou tou. E nou te rankontre antreprenè fransè yo nan MEDEF. MEDEF la, se Mouvement des Grandes Entreprises de France. S on asosyasyon ki regwoupe tout gwo antrepriz nan peyi Lafrans. Ladan l, nou te rankontre de moun tankou vis prezidan Rubis, ki se antrepriz ki achte Dinasa a, ki distribye gaz nan peyi Dayiti kounye a. Nou rankontre moun Aéroports de Paris yo, nou rankontre yon konpayi, yon antrepriz ki espesyalize nan teleferik, paske mwen di nou, mwen ta renmen fete 200 zan lanmò. M ta byen renmen komemore 200 zan lanmò wa Henri Premier, m ap pale an 2020, avèk yon sitadèl kote moun ka soti anba Milo pou monte nan yon teleferik pou ale sitadèl. Se yon pwogram ki anbisye, men nou rankontre yon konpayi, antrepriz sa a travay nan Kolonbi, nan zòn Medelin, se li menm ki fè tout travay sa yo. Aktyèlman, li ap travay an Repiblik Dominikèn sou yon teleferik e li gen yon kapasite pou l konstwi de teleferik ki ka pote plis pase 2000 moun lè. Sa vle di chak èdtan pou l transpòte 2000 moun. E mwen te byen sezi pou m wè li te gentan fè yon plan sou transpò iben nan Pòtoprens. Sa vle di li gen tout plan de mas Pòtoprens lan, kote ou ka pran moun wout frè pou mennen e nan zòn pak endistriyèl ayewopò, ou ka pran moun nan zòn Petyonvil pou mennen anba lavil, li m wè on plan de mas ke yo menm ke yo genyen. Sof ke nou konnen l ap mande anpil lajan pou on travay konsa fèt. E lòt antrepriz ke nou te gen chans fè on tètatèt avèk yo, se yon antrepriz li menm ki espesyalize l nan zafè bay kòb pou finansman pwojè prive an konsesyon. Sa vle di, si Leta deside, pa egzanp, fè teleferik sa a, e gen dè antreprenè ayisyen ki deside pou patisipe ak Leta, se sa yo rele yon sosyete anonim miks, oubyen sosyete prive a deside fè l nèt, epi l ap pran 25 an pou l eksplwate l, answit l ap vin pou Leta apre 25 an an. Gon yon sosyete finansyè ke nou rankontre avèk li ki pare li menm pou fè jan de finansman sa yo, pou vin vide lajan nan sektè prive a a yon to denterè ki pèmèt travay sa yo yo fèt. Antreprenè ayisyen yo, yo te pale de enèji anpil avèk mesye MEDEF yo. Men sa m vin konprann ann Ewòp jodi a, ni rankont ke m te fè nan MEDEF e ni yon rankont m pral pale nou de li tou nan somè One Planet la, gon tandans nan mond lan pou soti nan enèji fosil yo. Sa vle di, de moun k ap pwodui kouran ak gaz ak mazout, sa vle di a baz de petwòl. Tout moun kounye a se vè enèji vèt ke yo pwale, e n ap pale de gwo santral, se pa ti santral. Pa egzanp, Ayiti bezwen, pou m pran yon egzanp, 850 megawat an tou pou n limen peyi a 24 sou 24. Nan somè One Planet la ke m pral pale avèk nou de sa, gen yon grenn peyi ki di l ap fè yon ti ogmantasyon tou piti de 3000 megawat pou ane 2018 la, nan enèji solè. Yon ti ogmantasyon tou piti, 3000 megawat. Sa vle di prèske 3 fwa edmi ke sa nou menm nou bezwen pou tout peyi a. Se pou m montre nou kouman ke vitès yo nan afè teknoloji sou enèji renouvlab la, li pral vit. Madi 12, bonè nan maten, mwen te gen yon vizit nan Office International de l'Eau. Kisa ki Office International de l'Eau an Frans? Se menm jan tankou nan ajennda lejislatif la. Mwen byen kontan palmantè yo la a, e jodi a mwen di li, mwen te di sa tou pandan m a Pari avèk prezidan an, ke la 50yèm lejislati se yonn nan lejislati ki pli pwolifik ke peyi a, ki pli pwodiktif ke peyi a konnen. Paske nan 7 mwa, 50yèm lejislati a vote 40 lwa. E ann al gade nan listwa, pandan lòt 49 lejislati yo, pou n wè konbyen lwa yo chak te vote pandan yon lejislati de 4 an. Men, la a, sou 7 mwa, nou gentan genyen 40 lwa vote e pwomilge. Se tankou lwa sou 3 chif, FNE e elatriye. Mentnan, nou te pale de yon gwo koze nan afè jesyon dlo a, yon enstiti ke nou gentan nan ajennda lejislatif ke nou pral prezante palman an disi mwa janvye k ap vini la a, nou genyen, se sa yo rele INARHI, Institut National des Ressources Hydriques. Nou menm nou te reflechi l pou nou mete l sou pye, s on jan pou nou tout dlo ki gen nan peyi a, ke li rele dlo de surface, ke li rele dlo souteren, pou gon sèl antite ki ap jere dlo sa yo. E poutan, nou menm nou reflechi sa kounya, men an Frans, depi 50 dènye ane yo, yo te gentan gen enstiti sa a yo menm. Se Office International de l'Eau. Men sa ki te fè m plis sezi, se ke mwen jwenn yon etid ke ofis sa a fè pou nou, 3000 paj, de 2007 a 2017, yo etidye tout dlo nou yo nèt. Pandanstan sa, mwen menm m te reyini nan palè, sa gen yon mwa, m te mande yon dokiman sou yon plan nasyonal d'adduction d'eau potable. E poutan gen 3000 paj dokiman ke ant kowoperasyon an, anpil kòb depanse nan 10 an, fò nou konprann. Anpil lajan, 3000 paj dokiman ki la a, e daprè sa ekspè yo ke m rankontre a di m, di ne pa gen dokiman sa a. Alò, mwen pwofite pou m di li ke m panse anndan 3000 paj sa a, nou pa menm bezwen petèt yon 100 paj pou nou jwenn plan nasyonal, plan nasyonal d'adduction d'eau potable la, paske tout peyi a, m pran egzanp tankou yon depatman tankou depatman Nip, Saut du Baril anlè a, la ville de Miragwàn, la ville de Petite Rivière de Nippes, la ville d'Ansavo, la ville de Petit Trou, pa gen dlo pou moun bwè. Epi Saut du Baril gen yon kapasite 20 fwa plis dlo pou alimante 4 vil sa yo. Epi Saut du Baril anlè a, moun yo menm anba a, chak tan moun yo bezwen yon gout dlo, se pou yo fè konbyen kilomèt mache a pye pou yo jwenn li. M panse ke anndan 3000 paj sa a, e m byen kontan minis travo piblik lan li la ansanm avèk nou, e direktè DINEPA a ki ap tande nou, y a va al gade pou yo wè si yo ta jwenn yon 100 paj pou pèp la, pou nou jwenn 100 paj sa a pou nou mete dlo pou tout moun yo jwenn, menm jan m di, rete m 20 mwa pou kouran an, m p ap kouri di konbyen mwa m rete pou dlo a, men m ta renmen konprann 3000 paj sa a, lè sa a pou m di konbyen m rete pou met dlo nan peyi a 24 sou 24 tou, menm jan nan 20 mwa ap gen kouran nan peyi a 24 sou 24.